Sa w gen la nou wè w ap kriye. Sa w ta renmen di moun yo, sa w genyen? Kontantman ki fè m kriye. M pa panse si m t ap ka manyen kòb sa. Jounen jodi a pou m al pran swen pou TT a. Mèsi anpil Bondye, mèsi dyaspora yo, mèsi MOA, mèsi anpil. Donk ou pat, sa k fè sa ou pat espere paske ou te mande m 2000 dola. M pat espere. Paske ou wè bag maryaj mwen yon grenn vann pou 3000 goud, di m kite 1000 goud epi 2000 goud la m pran m vin avè l. Kounye a petèt bag maryaj la ou gen dwa lè w rive la w ka al dèyè l. Non m pa bezwen non m gentan vann li. Pito w te mete l nan pla pito ke w te vann li. Bon, Bondye a fè l, Bondye fè afè l jan l vle men Bondye ban mwen plis ke sa. Sa vle di ou pa t espere w t ap jwenn sa? M pa t espere m t ap jwenn li non. E premye fwa nou ba yon moun yon kòb moun nan tou tonbe kriye menm kote a. Si m kriye, se pa ògèy non, kontantman ki fè m kriye. Wi, de kriye de kontantman, wi. Kontantman. Men sa w ta renmen di tout moun ki sipòte. Mèsi anpil dyaspora yo. Toujou kontinye sipòte. Moun nou fè byen an, li pap rekonpanse nou, sèl Bondye ki ka rekonpanse nou. Kontinye fè byen, retire frè ak sè nou nan sa yo ye. Paske jan n ap fè a la peyi a te ka pi mal. Paske malgre n ap ede moun, nou wè kòman peyi a ye. Si nou pa t ede moun, peyi a t ap pi mal. Paske grangou nan vant pa dous, maladi pa dous. Pil timoun nan moun pou okipe, sa pa fasil, li pa dous. Mèsi anpil dyaspora m yo, mèsi anpil. Bondye ap pwoteje nou. Alò NBS se dam ki fè kansè nan tete a e nou pandan m prezante l li mande m sèlman 2000 dola epi mwen m ba li yon jan sezi ou konprann alò men travay n ap fè a kote ke anpil moun ap eseye bòykote travay la men nou di l ayisyen ankò k ap eseye fini avèk travay la but n ap kontinye sipòte paske anpil ayisyen pa konnen moun ki bon pou yo. Mèsi NBS, mèsi dyaspora.